Bonswa, bonswa, bonswa Ayisyen, kouman nou ye, kouman nou ye? Se chèf prefere nou an, Djoudjou Leblond avèk Djoudjou nan kizin lan. Hou hou, pou yon lòt fwa ankò. We can't stop, won't stop, nou pap kanpe, se nou, se nou, ankò pou yon lòt fwa, nou pote pou bèl ti resèt, bèl ti manje, ti teknik ki bon, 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 bon e fasil, fasil pou kopye, se bouchon an sa, Djoudjou nan kizin lan. Mezanmi, aswè an nou gen avèk nou yon bèl guest, Samantha B. Samantha, kòman w ye? Byen, trè byen, e ou menm? Nou poze, nou poze, n ap fè bèl manje, n ap bay bèl resèt, n ap fè bèl bagay. Mezanmi, aswè an, nou pral prepare pou ou yon bèl ti resèt. Now, depi show sa a kòmanse an, mwen gen plizyè moun k ap di, Dave, m poko fè yon spaghetti non mwen menm, m poko yon diri a legim, m poko yon griyo. Mezanmi, y ap vini, y ap vini as we go. Aswè an, nou pral fè yon spaghetti pou ou. Ok? Spaghetti an, li rele Primavera. Primavera, primavera, primavera pasta se yon pasta ki fèt pou moun ki vejetaryen, sa se pou moun ki pa manje vyann, but n ap met yon ti twist nan pa nou paske nou manje vyann. Come on! Menm si se te kochon nou t ap lage ladan l, pou pa di w n ap lage vyann bèf ladan l. Nou gen kèk ti file steak ki la, ki byen bèl, byen sexy, ok. N ap mete yo ladan l, but nou konnen fòmil primavera pasta a se du vin blanc, ok. Kèlkeswa bren nou ka jwenn nan. Epi nou ap itilize zucchini, squash, zonyon pou fè pou vejetaryen version lan. But nou ap mete vyann nan pa nou an ki ap bay ti twist la. But it is what it is, n ap rele l primavera pasta paske se sa l ye. This is what it is. Now, mezanmi, nou mete ti vyann nou de kote. Pou kòmanse, nou ka wè ke m te gentan gen yon dlo ki gentan ap bouyi. Dlo an, n ap sezone l tou senpleman avèk sèl. Ok. Yon ti lwil. Teknik ki gen nan lwil lan lè w ap fè pasta, se paske lè w mete lwil lan, li fè lè pasta a kwit, li pa kole. Paske w konn wè jan defwa ou bouyi pasta a, lè l fini li kole, apre sa fòk moun nan lave pasta a. Se youn nan bagay mwen pa renmen fè. M pral montre nou yon fòmil ki gen yon teknik ki gen tou. Paske se misyon show an sa, se montre w tout ti teknik ki bon yo. Now, dlo ap bouyi, ok. San nou pa pran plis tan, nou ap mete pasta. Ok, m panse sa m mete an li la pou 2 moun. M pa konn si Miss Samantha renmen pasta. An m met yon ti kras pou mwen. Ok, sa se pou mwen, ok, m pa manje anpil paske m nan diet, m ap jere. Se ti sa pou mwen, rès lan pou Miss Samantha B. Nou ap jere konsa. Ok, pasta nou ap bouyi. Teknik mwen renmen di nou ke ki genyen nan pasta, kèlkeswa pasta w ap fè, pandan pasta ou ap bouyi, se konsa tou tou kòmanse ap prepare sòs lan, ok. Paske depi pasta ap fè afè pa l ou menm ou oblije ap fè sòs lan sou kote. Miss Samantha B, how we feeling so far? Èske nou pare pou manje a? Are you excited? Yes, I can't wait. I got to. Alright, Djoudjou nan kizin nan se misyon sa. Se fè bèl ti manje pou ou, se ba ou de bèl ti kout kreyon nan kwizin nan, e nou ba ou tout resèt yo, e nou ba ou tout teknik yo. Paske youn nan bagay ki gen, ou gen dwa gen resèt lan, si w pa gen teknik lan, ou gen dwa itilize menm sa m itilize yo epi manje an pa sòti menm jan. But la nou ba ou tout fòmil yo, tout teknik yo, tout resèt yo, pou ou ka konn kòman pou ou jere. Ok, la so far, nou gen pasta nou ki ap jere, ok. Nou pral prepare sòs la ansanm avè w pou nou montre w egzakteman kòman sòs lan jere, epi pou nou fè pasta. Ok, youn nan bagay ki genyen nan manje, se jan n t ap di avan, pandan pasta ou ap bouyi, ou sipoze kòmanse travay sou sòs la. Now, n ap travay sou sòs pa nou an nou menm. N ap set up pen nou, ok, paske jan m toujou di, pou fè bèl manje fòk ou genyen dife. Nou genyen dife nou ki jere. Nou itilize anpil lwil doliv, ok. Rezon an se paske li pi bon pou lasante. Alright, nou genyen pen nou. nou mete sou dife, paske jan m di an, pasta nou ap bouyi, nou oblije set up sòs nou. Now, pou nou set up sòs lan, li trè fasil. Nou genyen yon ti lay ke nou te gentan jere deja. Ok. N ap kite sa pou l cho, pou l pran yon ti koulè. Epi, jan m di an, se primavera pasta. M ap montre nou egzakteman kòman set up lan fèt. However, mwen ap mete ti twist pa m ladan. Now, li sipoze zucchini, squash, avèk zonyon. M panse sa ase. Ok. Now, n ap mete squash lan epi avèk zonyon. Ann mande Samantha, èske ou se fanatik bagay ki pa gen vyann? Paske m konnen w renmen ti griyo, ou pa ka di m ou pa renmen ti griyo. Yes. Ou renmen ti griyo. But, believe it or not, sa m ap fè an ap bon, l ap avantaje pou sante an. Se rezon sa ki fè n ap fè l konsa. But at the end of the day, n ap ajoute ti vyann ladan l paske nou renmen vyann. But n ap still ba ou premye fòmil lan ki se original resèt lan. Ok? Original resèt lan se sa. Se zucchini, squash, zonyon. Se sa k ap fè pasta avèk lay. But, le fait que n ap mete yon ti twist ladan, n ap ajoute vyann. So, pou n ajoute vyann nan, ok? N ap mete penn nou cho. Anvan nou mete sa yo, n ap fè vyann nan anvan. But vyann nan, gen nou achte ti file vyann bèf. Pasta nou sanse kwit, ok. Nou mete ti file vyann bèf, n ap mete yo avan nan resèt lan. Now, n ap koupe yo piti, paske sa piti an fè li minimize nonb de tan nou t ap bezwen pou nou pou l kwit lan, ok. Paske se youn nan bagay ki genyen nan Juju nan kwizin nan, nou ap ba w tout fòmil ki fè w pran mwens tan pou fè kèlkeswa sa k ap fèt la. Now, nou mete bèf lan, ok. Alright. Ti vyann bèf. Ou pa bezwen mande w konnen ou oblije mete ti poud lan. Paske kèlkeswa sa k ap fèt lan fò gen ti poud lan. On ti sèl tou piti paske sèl se lavi. Ou pa ka fè anyen ki pa gen sèl. Miss Samantha B renmen ti piman. So, n ap mete on ti piman. Ou wè jan m koupe piman an? M kite grenn yo deyò ki se pati ki pike an. Then n ap mete pati ki mwens pike an ladan l. Ok? On ti zonyon ekstra. Ok? Jis pou nou ka mete plis zonyon. Pou moun ki konnen file steak, li sanse pare. Ou te gen dwa pran l konsa, ou mete pen ladan l pou jere. Now, alright, so m konnen Miss Samantha B is ready. So, nou gen steak lan ki gentan sanse griye, ok. Nou ap mete zonyon, zucchini squash, ok. Sa si tèlman bèl la m kòmanse wont. E mwen pa wont fasil. So si w wè m wont konnen genyen bagay k ap fè bagay. Now, lòt ti bagay ke n ap ajoute la, nou ap mete yon ti lwil doliv anplis. Paske nou oblije fè sa. Miss Samantha B, are you a fan of a spaghetti? Yes. Ou renmen spaghetti? Ok, ok. Now, m panse spaghetti sa a, se pral pi bèl spaghetti ke ou goute so far. M pa di ever, but so far. Ok, se la nou ye. Primavera pasta avèk yon ti twist paske nou mete ti vyann nan ladan. Ti vyann bèf lan. Alright. So, n ap pran ti tan tou piti tou senpleman pou nou ka kite, you know, zucchini avèk squash lan kwit tou piti, but at the end of the day nou toujou still bezwen, nou ka menm ajoute yon ti dlo pou bouyi pasta a, ok? Tou senpleman, n ap toujou vle l kwit, but nou vle kenbe ti crunchiness lan tou. Paske, you know, si li vin kwit twò mou, l ap tankou ou ta sipoze fè yon legim avèk li, which nou p ap fè legim, se la nou ye so far. Then, an nou woule pasta. Alright. Pasta nou koule. Ok. But, men sa m t ap di an, ok? So, kèlkeswa pasta w ap fè, ou sipoze koule pasta, but toujou kite dlo cho a anba l, lè li pare pou ale nan sòs lan, ou pase l back nan dlo an. Paske lè w retire pasta a nan dlo an, sa l fè, li vin fè lè w tounen pran 10, 15 minit aprè, ou jwenn pasta a kon pat, it's sticky and everything, so se sa k fè Ayisyen defwa konn lave yo. But se pi, pi, pi move bagay pou fè lè w ap fè yon pasta, then lè spaghetti oubyen, you know, rigatoni, penne, lè yo fin bouyi, pou w pral lave yo. Nou pa vle fè sa, nou toujou kenbe l cho. Then sanse l pare pou ale nan sòs lan, ok? Nou ap tou senpleman mete li nan sòs la, epi dlo an is out of the picture. Ok. Alright, se la nou ye, ok? Nou flip spaghetti nou. Pa di m sa pa bèl. Si w di m li pa bèl, nou ap goumen. Juju Leblond, se misyon an sa, se fè tout bèl ti bagay yo ki fèt pou w byen fasil. Again, ann tou di fanatik Juju nan kizin nan sa, jan de pla sa yo se pa pla ke nou pral fè souvan souvan paske se de bagay nou estime ki fèt twò vit, twò rapid, ki twò fasil tou, nou panse ke fanatik nou yo ase konn sa k ap fèt lan deja pou yo ka fè jan de aktivite sa yo. Yon ti poud anplis p ap deranje. Nou estime ke pasta se bagay ki fèt twò rapid, so vrèman si w ap montre yon moun fè yon manje, ou ta sipoze montre l fè yon bagay ke w estime ke l gen dwa gen ti lakin pou fè. Ok, so basically pasta primavera se sa, se te zucchini squash zonyon avèk bèf. M panse Miss Samantha B is ready to rock. Nou gen pasta nou sanse pare, ok? Nou sanse pare, nou pral tou senpleman sèvi pasta epi hopefully Miss Samantha ap enjoy pasta. Alright, alright, fanatik Juju nan kizin lan, nou la, nou la, jan n te wè anvan, nou ta fè yon bèl ti pasta kou, ok? Men li, se la nou ye, ok? Se te Primavera pasta or Primavera pasta or Primavera, jan yo rele l lan, kèlkeswa jan li ye a, se zucchini, squash, onions avèk spaghetti of your choice. So, li gen dwa ti piti sa yo ki se, sa se linguine or ou te gen dwa gen pi gwo yo, m pa sonje non yo, paske pasta se tèlman, you know, gon pakèt non, so, ou te gen dwa itilize, or, ou te gen dwa menm itilize, you know, multicolor pasta, si se fwa se sa w te chwazi, but nou fè linguine, but nou mete yon ti twist ladan paske mwen renmen vyann, mwen p ap fè anyen san vyann, mwen poko pare pou m vejetaryen, Miss Samantha B poko pare pou l vejetaryen. Pa konnya, not now. Now, nou te wè fòmil lan se te tou senpleman, nou mete yon ti lwil, yon ti lay, then nou saute zucchini and squash and onions, then nou te gen beef lan, nou te gentan pre-cook, and nou add pasta. Senpleman sa. E se rezon sa tou ki fè jan m te di avan, mwen yon ti jan, you know, stay away from, you know, fè pasta, you know, tankou ti bagay ki pran mwens tan pou fèt, paske mwen vle ban nou bèl ti teknik ki pou fè de bagay ke nou pa konn fè deja, de bagay ki pou sipriz menaj lan, you know, ti boubout lan. Now, nou rive la, se te sa tou senpleman, nou pral fè plating lan pou ou. Nou pral fè plating lan pou ou ki se bagay ki pi fasil pou fè, se, you know, plate spaghetti. Nenpòt moun ka fè sa, ou ka fè l jan w vle. Se la nou ye, ok. Alright. Ooh mezanmi rezilta eleksyon an ti jan toumante m wi but you know m pap pale. Moun ki kontan kontan, moun ki fache fache, but nou konnen rezilta eleksyon ki fèt la. Jan l te sòti an, se konsa l te sòti. Ok? Sa, m pa pale de sa, m pa vin fè politik, se ti manje m ap fè mezanmi. Se ti manje m ke mwen ap fè. Johan! M konnen w pral di m pasta a bèl but fò ta gon ti diri aprè paske li piti. Too bad se la nou ye paske mwen ap eseye bay moun yo tout bèl ti teknik yo. And then, avantaj ki genyen nan resèt sa a ke m montre nou la a, si tout fwa gen moun ki opte pou pa manje vyann, ou te gen dwa tou senpleman itilize zucchini, squash avèk zonyon pou ou fè pasta a san ou pa t bezwen ajoute vyann nan ladan l. And again, ou ka jwe ansanm avèk resèt sa a, ou ka mete bèf or chicken or shrimp or you know, rat. Nou p ap mete rat. But, depan de kilti, of course, ou ka mete rat. Si se te kilti, ou te gen dwa mete rat. Well, nou p ap mete rat nan pa nou an. But se la nou ye, se te sa. Again, mwen toujou di nou, toujou make sure ke asyèt nou pwòp, asyèt nou bèl, moun enterese a goute sa nou fè an. Sa gen dwa tou senpleman garnish, nou pa vle di pou moun ap manje piman. But gen moun ki renmen piman, nou konnen ke se te gede dènye semèn jou pase yo. Si moun renmen piman, ou ka tou senpleman manje sa. Se te sa, pasta pa janm sèvi san fini avèk yon ti lwil doliv. Se la nou ye, mezanmi, se te pla sa. Primavera pasta with a twist, paske nou ajoute yon ti vyann bèf ladann. Li ka shrimp, li ka poul, but se te bèf. Nou prale bay Miss Samantha B goute pou l di nou kisa l panse de tout sa ki fèt nan Djoudjou nan kizin lan aswè a. Ok. Alright, Miss Samantha B, this is us. M vle w goute de. Yes, yes, yes. Si guest lan di m sa pa bon, n ap resi goumen. M konnen guest lan renmen bèl bagay, but li sipoze di m sa bon. Sa ban mwen bon sinyal, bon sinyal, bon sinyal. Sa, ok, ok, mezanmi, se te sa, se Djoudjou nan kizin lan, chèf Djoudjou Leblond, chèf prefere w lan, se la nou ye, se sa nou t ap fè, se te primavera pasta avèk yon twist nou ajoute vyann ladann paske nou se fanatik vyann. Alright? Johan, se konsa l vini, si tout fwa w bezwen plis, n ap fè ti diri a pa pou ou, but se la li vini. Now, mezanmi, mwen apresye nou, mwen renmen love yo, mwen renmen sipò yo, mwen wè sipò n ap bay videyo, n ap share videyo, n ap like page, n ap fè tout bagay ki enpòtan pou kenbe show sa alive, alright? Love you guys, se te mwen, Chef Djoudjou Leblond avèk Djoudjou nan kizin lan. Until next time, se te mwen. Alright?